Nou t ap tande tèm mizikal pou show a, si n ap gade guided listening, tande e gade avèk gid. Tèm mizik mwen chwazi a, se yonn nan mizik, an prensip, sou dènye plak mwen yo, se Babay Ti Zwazo Nwa ke m dedye a Claude Jeannot. Alò, bonjou tout moun. Alò, bèl ti mayo chèlbè pou fèt la. Alò, jodi a, m ap kòmanse show a avèk yon ti aplodisman espesyal pou de moun. One more time. E se pou de moun k ap viv nan, pa nan zòn nan, oubyen se Florida, oubyen Ayiti, ki achte yon tikè pou Rap Klasiko Bap mwen an, k ap vini le 20 jiyè a 8 è nan Monroe University. So, m vle remèsye Miss P Verger, mwen vle remèsye Jean Bernard, mwen vle remèsye Kerline Michel e Marjorie Dubois. Se de moun ki pa ka vrèman vini nan show a, men kanmenm, yo achte tikè pou sipòte mwen. Alò, once again, bonjou. Topik la jodi a, sijè mwen se yon pwoblèm ke m remake ki genyen nan, petèt nan jan ki plis popilè la. Bon, lòt jan yo genyen l tou, e vizavi jan ke batè yo jwe, jan ke nou distribiye frequency enstriman yo nan mizik lan, ki vin bay sa m rele yon electromagnetic spectrum. Men, espesyalman, m fokis sou batè yo, paske batè yo se anndan mizik lan, ou konnen se yon mizik vrèman ritme ke nou jwe. So, jan batè yo jwe, m panse yo kreye sa m rele yon pwoblèm electromagnetic spectrum ki koz, ki gen yon twou nan mitan mizik la. Alò, mwen menm, mwen, nan lè m ap jwe konpa espesifikman, mwen chanje pattern ke batè yo jwe. Alò, electromagnetic spectrum, se yon ti jan yon loaded term, men se jis yo pran tout electromagnetic wave yo, yo aranje yo yon jan, apati de frekans yo e wavelengths yo. Now, si n al diskite tout koze sa yo, nou pral nan defini kisa son ye, nou pral defini anplitid, nou pral defini desibèl, e vibrasyon, etsetera. So, nou pa pral nan tout koze sa, men sa ki enpòtan pou mwen, se, pa egzanp, pitch. Pitch se yon kalite yon son genyen, e apati de jan ke l vibre, e nou menm nou mete, èske nou di, èske se yon son egi, oubyen se yon son ki grav. Alò, plis espesifikman, mwen jwenn ti slide sa, lè m t ap fè rechèch la pou nou, e yo divize pitch an de gwoup, men an prensip, sa pa, m pa satisfè de sa, paske an shrill sound, se son ki yon ti jan fen, asosye l avèk female voice, oubyen tou, grave sound, se tankou son ki gwolo, etsetera. So, son ki high yo gen high frequency, and son ki low yo gen low frequency. Men, sa ki pi enpòtan pou mwen, se nan mitan spectrum nan ke mwen vle pale nou. E sa k pase nan mizik nan, se pa egzanp, nou wè yon electromagnetic map, ou si yo mape enstriman yo apati de frequency yo, yo emèt nan mizik nou, pa egzanp. Si w mete tout enstriman, pa egzanp, si m mete sa sou screen nan, pa egzanp, ou konnen nan mizik nou, batè yo jwe avèk hi-hat, hi-hat la, anwo, se high spectrum, and anba se low spectrum. So, n ap wè, hi-hat la plase nan, ki gen high frequency, li plase nan anwo. E nou gen sa nan mizik nou. Now, nou wè brass la, yon ti jan pase nan mitan. E se tout sijè mwen ke nan mitan spectrum nan, jan mizisyen yo jwe, espesifikman batè yo, yo fè spectrum nan an weak. So, sètadi, si w gade kote pyano a plase, this is 1 hertz, W ap wè pyano a, nou wè majorite enstriman nou yo ap plase in the low frequency area. So, menm lè sentetizè a ka plede jwe yen, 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 li plase nan low frequency. So, bas la plase anba. Nou gen yon tom k ap frape, pou, pou, ki nan low frequency a. Tanbou an ta sipoze petèt yon ti jan nan zòn sa. Vokal la, okontrè, santre. Men, enstriman ki pi enpòtan, ki vrèman kouvri mitan spectrum nan, se sa yo rele yon snare. Snare la, ban m met yon ti foto pou nou, se sa yo rele yon kès klè. Enstriman sa gen tandans kouvri mitan spectrum mizik la. E se yon enstriman batè yo pa jwe. I mean, se pa yon enstriman, so, li fè pati de batri a, se jis yon pati nan enstriman ke pa jwe. E m ap mande èske se sa tou ki fè mizik nou an tou gen gwo pwoblèm spectrum, oubyen se sa tou ki fè nou gen aspirasyon pou nou vin, kòman m ta di sa, mainstream, et cetera. Èske se pa sa ki fè nou sèt, ki fè nou tou ethnic, ki fè nou yon ti jan apart? Men, mwen vrèman enterese ke, kote ke nou, mwen renmen mesye yo kale senbal, ki fè nou parèt yon ti jan diferan, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men kanmenm, èske si lè nou tande tout mizik atravè lemonn, e jan batri jwe, w ap wè snare la omniprezan nan mizik la. E nan mizik pa n nan, li diferan. Èske se pa sa tou ki ba nou yon ti reta ki fè ke nou pa gen plis moun k ap tande mizik nou, et cetera? So, aprè lè m fè nou tande diferan estrikti ritmik nan diferan jan, epi m ap fè nou tande yon mizik mwen ki rele Fanm sa, ke mwen fè batri a jwe diferaman. Sa m fè nan batri pa m nan, se ke mwen pran kick la, mwen fè l fè pattern ke tanbou a te konn fè, epi mwen pa fè batè yo kale senbal, paske jan batè yo ap jwe, nou gen, yo jwe kale senbal la ki nan high frequency, epi yo jwe kick la, epi nan mitan mizik lan vid. So, si w tande, pa egzanp, a reggae. Si w tande pop. Si w tande samba, samba. Si w tande samba. E menm yon slow swing, si w tande yon slow swing, w ap santi snare la nan mitan mizik la. E m ap mande èske se pa sa k te fè zouk la pike nou. Menm lè zouk la se yon fo konpa, kote nèg yo te plase snare la, èske se pa sa k te fè yo pike nou? E kounye a konpa? E kounye a m pral nan lòbèy la, ki pran lemonn nan, ki prèske ekstèmine yon pakèt bagay ansyen, ki se lòbèy sa a. E nan tout estrikti ritmik ke m prezante yo, nou santi snare la omniprezan. Èske se pa sa ki fè nan mizik nou, nou gon pwoblèm, nan konpa dirèk nou an, nou gon pwoblèm spectrum, oubyen tou se sa k fè nou yon ti jan twò ethnic? M pa gen pwoblèm avèk ethnicity mwen, men èske se pa sa ki fè nou yon ti jan twò ethnic? So, ann tande Eddy Brisseau, yonn nan mizik ki sou 7 albòm ki fèt sòti yo, Bèl fanm sa. Dèfwa nan renmen, yo tèlman fè w fè tenten. Mèsi, se te bèl ti fanm sa chante avèk pa Armstrong Jeune, kote Armstrong Jeune ap chante avè m, epi tou Joe Montour, non sèlman li se yon sponsor show a, men l ap chante, li fè m plezi pou l chante yon mizik avè m. So there you have it. Mwen chanje jan batri a jwe, m pa fè batri yo, batè yo kale senbal nan konpa dirèk mwen. Se yon fason pou m eseye konble defisyans ki gen nan electromagnetic spectrum nan mizik la. Donk, ke mizisyen, moun, nenpòt moun gen dwa vle fixated in the past, yo gen dwa fè sa yo vle, men gen yon pakèt scientific avansman k ap fèt dans le monde, I'm trying to be on board. Moun ki vle fixated, yo pa vle move, e m swete bagay yo pa kite yo dèyè. So there you have it. Pa bliye sipòte mwen nan Melo University k ap fèt le 20 jiyè. Menm si ke nou pa in town, nou gen dwa achte tikè nou. E pou nou sipòte mwen, rele nimewo sa, 347 525 84 59, oubyen nimewo pa m nan, de fason pou nou ka sipòte mouvman m nan. Se 20 jiyè, nan Melo University. E menm si nou pa ka vini, nou gen dwa fè yon ti donasyon nan telefòn sa. So, there you have it. Se te guided listening, tande avèk gid, oubyen gade avèk gid, avèk Eddy Brice. So.